Mesye, depi m maten JPM soti li pa janm antre, bon m gade ki lè l ye la. Jodi a e sou fyèl mwen l ap pase, l ap sezi wè sa. E pandan nou l al kay fanm li yo, epitou lè l vini l ap pase m nan tenten, m ap pare tann li tou. E mwen k konn sa m ap fè l jodi a la. Wè, men l fè 11 è diswa, li poko janm ka rantre, m ap tann. Mwen m avè l dezò m pèdi jodi a. Kiyès sa? Li menm. Sa gen je. Pa mwen. Sa pase w menm? Kote w te ye depi maten? Mesye, bon w konnen m maten. Depi maten w leve w soti l fè 11 è diswa w poko janm antre kounye a w ap antre? Men ni santi fanm. Kote w te ye? Ebyen, ban m bay sa ti fanm nan. Fè de chwa jodi a. E pa sa. E pa sa ki sa? Depi maten w leve w soti w kite m la. Oh, pa ton kite. Pa ton kisa, pa ton kisa, ou te al kay pil fanm ou yo kounye a w vin pase m nan tenten? Anben de chwa cheri. Jodi, menm jan w te soti ou te fè jounen deyò a m soti m pa la. Ah, cheri, ah, cheri. Bon pase! Ah, pa cheri. Cheri, ah, cheri, m ap vin di w pawòl, vin di w pawòl. Ben, vin di w pawòl, cheri, vin pawòl, vin pawòl, vin pawòl, cheri. Ki pawòl w ap di? Vin pawòl, cheri, ou wè. E kay, m ap di kay patwon m, ou pa wè. Ah, cheri, w te gen kòb.